Se sa. Sa e pou mwen. Mano. Ti kriye. Lè w pèdi madanm ou a konnen. Nou genyen jodi a kameramann nou la. Yes. Nou genyen kameramann nou, DG m, ekriven nou, anfen. Men mikwomann nan, men. Mikwomann, w ap di anyen? Yes, yes, m la avè nou. Men ni, men manman Penmba. Kote ti pitit la te di. M pa di nou avan desanm nan fini. M ap wouj, m ap bèl fanm, men manman Penmba. Yes, I, ya. Ay pa mwen non, sa e pa. Sista, sista, madanm mwen mouri. Madanm mwen mouri, sista. Sista. Kòman, kòman, kòman sa l mouri? Ay, madanm mwen mouri. Talè freo, talè freo, poze w, poze w. Kòman l mouri an? Sista, sista. Madanm mwen mouri, sista. Kòman l mouri an? Sa k pase? Oh, Mano, m renmen. Kòman, kòman, eksplike m, eksplike m kòman l mouri, pa talè a l te la. Menm depi m vin la, m sot travay, kounya m apèn retire l sou mwen, m te jwenn sista ap soti. Kòman l mouri an, eksplike m, eksplike m. Madanm mwen di l pral legliz maten an. M kite l ale, sista. Oh, Mano byen swe pou l jwe sèn nan, wi. Wi, li di m. Pase. Madanm mwen di l pral legliz maten an. M kite l ale. M di l fè pridan. Ou konnen dam ki te vin la lòt fwa. Dam nan sa yo tiye madanm mwen. Te vòlè bare li. Li menm li obeyi, li kouri. Madanm mwen, yo tiye madanm mwen. Li di m lòt fwa, m kouri al dèyè l man. Sista, m pa jwenn kote madanm mwen mouri an, sista. Woy, sista. Èske lè w al kote l te di w la, sa w wè? Sista, m pa wè moun, sista, m pa wè, m chache, m pa wè. Woy, men Manno vin fè m kriye, m ta fout Manno yon sèl kout pye. Ann ale, ban an jeneral. Ah, ou jwe Manno. Bravo. Pa siye. Sèn nan, sèn nan. Oh, l ap kriye, gade l ap kriye. Pa kite yo wè figi w paske figi w swe kòm toujou. Babe. Sista. Non, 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 yo pa. Yo tiye madanm mwen, sista. Blood, blood, freo, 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 freo. Freo, freo, nou pral soti, nou pral chèche. Freo, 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 freo. Nou pral soti, nou pral soti, nou pral chèche l. Si yo tiye l, yo t ap kite l atè a. Si yo te tiye l, yo t ap, non, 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 non. Pozitif. Si yo te tiye l, yo t ap kite l atè a. Kote yo ale avè l? Yo pa ta pral avè l, ou t ap jwenn li atè a. Gon ti espwa toujou, freo. Pa fè m sa, freo. Ou se ou k pou ban m fòs, freo. Mete w djanm, mete w djanm. Ann ale, nou pral chèche l. Oubyen tann y ap rele nou. Èske w konprann? Yo t ap kite l atè a. Depi yo tire l, yo wè l tonbe, l mouri, yo t ap kouri, yo pa t ap pran l. Sa yo pral fè a mò a? Di m sa yo pral fè a mò a? Sa m pral fè, sista? Sa m pral fè? Bebe! Freo, kwè nan sè w. Kwè nan Bondye, kwè nan sè w. Nou pral chèche l, n ap jwenn li. Menm si nou pa jwenn li, n ap tann y ap rele nou. Paske si yo tiye l, t ap kite l atè a. Sa pou yo fè mò a? Ou wè? Se vivan y ap bezwen l. Si se pa vòlè, se vivan y ap bezwen l. Yo pa t ap pral a mò a. Y t ap kite mò a pou fanmi l, cheri. Sa yo pral fè avè l? Ban m di w, tande freo. Ban m di w, tande. Tande m byen wi. Lè yo tire yon moun, yo pran l. Yo pa ka mete l yon kote yo fèmen mò a la. Yo pa ka sale l pou yo manje. Èske w konprann? Ni yo pa ka fè antèman l. Antèman pa konn an kachèt. Sa vle di ke si zòn nan nou te konnen te gon twou, yon kote pou yo te jete l, nou te ka panse mal. Men si w pa jwenn li, se ke l pa mouri. Se pou sa, m pa t vle kite madanm m al nan legliz sa. Bebe, se pa legliz la k fè l anyen. Tande, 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 freo, freo, freo. Poze w. Ban m al chanje. Ban m al mete rad sou mwen, epi pou nou pran lari. N ap toujou kite. Se pou sa m pa vle kite madanm mwen al legliz anlè a. M pa vle kite l ale, malgre sa m dakò pou l ale. M fin pa dakò e sa m dakò pou l ale men kounye a men dam nan vini l di madanm mwen mouri. Li pa mouri freo. Ay, Jezi, woy. freo. Kòm ou menm ou te ale ou pa t jwenn li. Mwen m pral met rad sou mwen nou pral soti. Premyeman kite telefòn ou limen ni pa m nan tou. Paske sista gen 2 nimewo sa yo nan tèt li. Twazyèmman freo, pa gen anyen ki fèt an kachèt. Lè yon bal tire, menm lè moun pa soti, fòk gon moun nan fenèt kanmenm k ap gade. Se moun katye a m ye freo. Se nan zòn nan m rete, m la, m grandi la, m gen pil moun mwen la. Mwen pral soti pran lari. M ap jwenn yon moun ban m yon detay, ap di m yon bagay kanmenm. Lè fini freo, pa bliye, pa bliye, menm lè se ta delenkan, se ta vòlè, ou konnen mwen menm m toujou ap bay moun bagay, m ap jwenn yon moun ki mennen m, k ap di m yon bagay kanmenm, y ap mennen m kote li ye a. Sista, sa m pral fè sista? Freo, freo, mete w pozitif. Kite m al chanje, kite m al chanje. Mete w pozitif. Lè fini nou p ap soti avèk figi, ni kriye, ni anyen. N ap soti n ap pran lari an, tankou anyen pa pase, nou nan wout nou, epi nenpòt moun nou wè ki sispèk, on jan ou pa konprann, n ap rele l nou mande l enfòmasyon. N ap jwenn li freo, n ap jwenn li. Mete w pozitif. Tande freo, ban m al chanje cheri, ban m al chanje. Freo, kòman ye konsa cheri? Kite pwoblèm kont ou ale bebe. Pa manje. Menm yon soup ou pa bwè menm. Menm yon ji m te prepare pou w la rete nan frijidè w pa bwè. A ki kouraj, a ki fòs si lè nou gen pou nou soti la pou nou fè dilijans pou nou fè yo, kòman w ap fè? Ou pral tonbe nan lari an yon lòt pwoblèm ankò freo. Depi w konnen madanm ou pa mouri, gen espwa ke nou ka jwenn li paske mwen menm mwen konnen l pa ka mouri. M konn fè w konsa. Sista, manje pa enterese m. Manje pa gou sista. Sista, daprè enfòmasyon jan w di a, e dam ki konn toujou vin la, swa depi sa avè madanm ou, li vin la, li di m yon bagay, li di madanm mwen pa mouri. Men li di madanm ou pa mouri, li di e kidnape yo kidnape madanm ou. Wi sista. Men yo kidnape madanm mwen an, mwen di l èske l konn ki kote, li di l non l pa konn ki kote a. Li di yo pa mande l kòb, yo pa mande kòb pou madanm mwen. Yo di se mwen menm avè Zo ki pral chache dam nan. M pa konprann nan pawòl sa a non sista. Kòman pou yo fè di se mwen menm avè Zo ki pral chache madanm nan? M pa konprann. Sèl sa m konnen, si madanm m pa mouri m ap jwenn madanm mwen. Paske madanm mwen se yon moun ki kwè nan Bondye. Malgre ou wè l pa gen anpil tan depi l pral legliz, men madanm mwen kwè nan Bondye. E madanm mwen pa mouri, fò m jwenn madanm mwen kote l ye. E di yo di li poko kwè vrèman. Ok, ou wè sa m te di w la? Mwen menm, m te santi ke l pa mouri. Paske yo p ap tiye yon moun pou yo pran mò a pou yo al avè l. E ou wè, freo, depi ou wè yon moun ou remèt tout kò w a Bondye avèk lafwa, ou te mèt yon bagay pa rive w demen si Dye vle, depi ou gentan remèt ou a Bondye, ou pap, anyen mal pa ka rive w. Paske Bondye gentan fè w pwomès pou l pwoteje w nan tout ka sikonstans. Sista priye tout minwi, inè di maten, m konn leve m wè sista ap priye wi. Mwen li jwenn lap priye. Mwen m gen konfyans nan Bondye. Men m gen konfyans tou paske son moun Bondye ap pwoteje. Paske sista pa t al legliz, se paske l pa t gen ankourajman. Men sista son moun ki renmen Bondye e l kwè nan Bondye. Ebyen konsèy m ap ba ou, pa bay tèt ou pwoblèm lage kò. Fò w manje. Konprann? Fò w manje. Dja men ou potko kwè ke l pa mouri men kounye a w kwè. Manje epi mete gason fanm nan fanm mwen epi n ap pran lari an si Bondye vle.